Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap tande e gade bout videyo sa. Jodi a m vin prezante w yon bagay ki esepsyonèl, yon bagay ke w te ka pa t panse. M ap prezante w yon pati ke yo rele Labadi. Labadi se yon peyi ke tout moun panse ki pa t pou Ayiti, men Labadi se yon pati nan Ayiti ki te pou nou. Men apati de jodi an, Ayiti pa kapab menm pase Labadi san ke li pa peye paske yo pa t konn enpòtans Labadi. E kounye a se lòt kote, se Etazini ki pran Labadi pou li. Donk nou menm an swa ki se mèt pwopriyete a, nou pa ka monte sou li. Jodi a, èske nou konprann de jou an jou n ap pèdi de potansyalite, de bagay valab nan peyi nou? Èske w konprann sa? Èske w konn ki konbyen men k ap lonje sou Mòl Sen Nikola ki se yon kote nan Ayiti ki kenbe peyi Dayiti? Èske n ap ouvè zye nou oubyen èske n ap dakò ke peyi nou ap degringole an se sans? W ap gade bèl kote, bèl plaj, hein? Donk li pa sanble avèk Ayiti. Èske si nou ta pran le tan pou nou ta di nou ta konstwi tou menm jan ke lòt peyi yo konstwi, èske nou pa ta ka fè bèl bagay? Paske w ap gade la aktyèlman, peyi a, e li gon lòt koulè, gade, w ap gade bèl ti wout ki fèt sou lamè a dirèkteman, y ap travèse de yon zile a yon lòt zile. Sa w konprann de sa? Men Ayisyen pa menaje sa y ap fè, yo pa, kòman dirè-je, fè sa y ap fè yo trè manyab. Donk, pye bwa yo, yo koupe yo sou tè yo, yo fè peyi a vin dezole, debwaze. Labadi, Labadi. Ti kal tè ki te pou nou, kounye a n pa ka fè anyen sou li. Èske w te konn sa? Èske w te konn Ayiti te gen bèl kote sa yo ladan l? Labadi. Èske w te konnen kòman si nou ta vle pran swen plaj pa nou yo? Donk, gon lè m sonje m al lè m te timoun m al lon jounen, yo te rele l plaj Preval paske Preval te prezidan e li ki te fè li. Lè n al nan plaj Preval, lè w gade kote yo separe plaj Preval avèk yon lòt plaj, m pa konn si sa amenaje pa de touristik. Vrèman diferan, vrèman bèl. Men lè w gade pati pa Ayiti an, pati sa yo pa menaje an, sa ki plaj piblik lan, donk, se yon bagay estrawòdinè. Li pa fyab, li pa valab, li pa prezantab. Men poukisa nou pa fè l konsa tou? Poukisa n pa di donk nou pap debwaze mòn yo, n ap kite pyebwa yo grandi nan mòn yo? N ap amenaje plaj nou yo, donk menm jan avèk ti kal tè sa yo pran pou nou an. Donk nou pa ka pile l ankò a, gad jan yo fè wolo an bèl, en. Y ap pran plezi yo. Yo reklame l, bèl kote Ayiti, Labadi. E pou nou n te ye? Èske nou kapab di n ap pran moso tè sa ankò? Èske n ka rekipere plaj sa ankò? L ap fòseman difisil, men si e sèlman si ta gen respè de dwa imen, te kapab gen sa. Men kòm etan done Etazini se yon gran peyi, kote li plante jalon drapo li, donk li kaptire l, li kaptire l. Zanmi m, fanmi m, k ap gade videyo sa, pa bliye, si tout fwa ou ta pran nouvèl gon kote nan Ayiti ke ou vle pran ankò, Denonse yo, pa kite yo fè sa. Paske la a Labadi se te pou nou n te ye. Pou antre Labadi kounye a, mwen kwè ke ou gen anpil bagay, anpil demach pou fè pou antre Labadi. Men se te pou Ayisyen n te ye, pou nou n te ye. Se tè pa nou n te ye, ti bout tè pa nou, lamè pa nou n te ye. Kounye a Labadi pa fè pati Ayiti. Nèg yo okipe Labadi. Zanmi m yo, konpatriyòt mwen yo, Ouvè zye n sou mòl Sen Nikola. Mòn Sen Nikola, donk, ou konn se mòl sa, nan mòn sa, lè w sou tèt mòn sa w ap gade anba, tout lòt peyi yo, kòman dirèj, anba mòn nan, nan bafon an. Gen anpil men k ap plonje sou mòl Sen Nikola. Donk, se pa sèlman mòl Sen Nikola, nan depatman Sant, gen anpil kote blan achte la, an mas kay. E nou gen jeneral Dessalines ki te di aucun blanc n'a pas de droit d'acheter. Une portion de terre dans notre pays Haïti. Mais c'est du coq à l'âne parce que dirijan nou yo pa twò respekte. Yo pa twò respekte. Gade bèl bagay. Gade bèl bagay w ap gade. Bagay sa yo, se nan peyi blan m wè yo souvan. Isit mwen wè yo. Men aktyèlman, sa yo te ka pou Ayisyen, te ka pou nou, te ka fè l konsa tou. Men a kisa? Olye pou yo ta fè sa, ou wè sa y ap fè, se achte gwo zam, fann fwa bay ti jèn yo. M ap gade yon videyo kote donk yon seri de baf k ap antre nan peyi Dayiti. Avèk yon seri de gwo zam ladan yo. Donk yo gen teknik pou yo wè si zam yo ta ka antre nan peyi a. Mesye sa terib, sa terib. Sa n ap bay peyi a l terib. Ann fè bèl bagay, ann fè bèl plaj, bèl konstwi bèl kote, li touristik, ann mete sekirite nou kanpe. Li t ap vrèman bon. Men se pa sa nou wè. Se ame ti jèn 18 an, zam a la men, tèt yo djang djang. Men sa k ap pase konsa? M gen lenpresyon si se Ayisyen ki te okipe ti mòn sa n ap gade la, pa t ap gen yon pyebwa ladan l. Yo t ap debwaze yo. Kiyès k ap vin pran larelèv la? Relèv pou yo ta met peyi peyi Ayiti kanpe sou yon lòt wout, sou yon lòt kote. Kilè pou n fè sa, pèp ayisyen m yo? Kilè pou n deside pou n wè n ta konstwi yon peyi? Menm jan e nasyon yo konstwi peyi yo. Antouka, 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 m swete nou kenbe la. Kenbe la pou nou wè kòman n te kapab sove peyi nou. Paske mwen lè m ap gade bagay sa, lè yo di m zòn sa, se la badi, se lakay mwen m te ye, men kounya, yon fwa m kwaze yon blan nan yon travay epi li di, Ou se ayisyen wi, li di m li konn al al Ayiti. M di ki kote? Li di m Labadi. Li mande m èske Labadi pa tou pre Ayiti? M di men Labadi se pou Ayiti. Li di li konn al Labadi. Epi Labadi pa pou nou ankò non frè m. La, jan m ta renmen wè ti Ayisyen k ap jwe la, bèl kote sa yo. M ta di, m ta desann Ayiti la, m ta al fè yon vizite, m ta fè yon ti al jwe avèk Ayisyen parèy mwen. Men lè m pa p jwenn yo, paske yo pa ka antre. Li pa pou yo. E viza pou yo, pou yo genyen pou yo antre la, yo gen, yo dwe gen pou yo gen, kòman dirèj, paspò yo, ki gen viza sou li pou yo kab antre Labadi. Quel dommage pour notre pays Haïti. Sa se lakay ou. Lakay nou Ayisyen. E gad se ti blan k ap mache ladan. Bèl ti amenejman yo fè. E nou menm, nou te ka fè bèl tou. Al nan plaj Preval, konstwi bèl bagay. Pa kite yo koupe pye bwa yo. Ann amenaje sa n genyen yo. Ann wè n te ka gon peyi serye. Se Ayiti, yon ti il ki te ka okipe tèt li. Men kisa yo fè, kisa yo ofri ladan l. Timoun nan, li fin al lekòl li, li fin fè tout bagay. Li pa gen yon lòt bagay ke l fè, li pa ka jwenn travay. Donk, swadizan politisyen yo fè tout sa ki de fè, Yo met yon zam nan men yo pou fè eleksyon. Aprè eleksyon, donk yo lage yo fè sa yo vle a zam nan k nan men yo a. Kounye a yo tonbe nan fè zak malonèt. Lavi pèsòn pa epanye paske tout timoun ame. E nou menm kisa n vle fè? Kot moun k ap reve yon lòt peyi, yon lòt Ayiti yo? Ann pa fè l nan hing hang, nan youn ap dechire lòt, youn pa vle wè lòt, men ann fè l nan tèt ansanm. Tèt ansanm nou ka konstwi yon zòn tankou Labadi. Yon tèt ansanm nou ka al Jakmèl, gen bèl plaj Jakmèl amenaje yo. Donk se pa sèl Labadi ki ka reprezante. Li ka reprezante sèt, men pa pou Ayiti li ka reprezante ankò. Paske nou pa ka, nou pa ka, nou pa kab jere sa n genyen. Antouka, se toujou menm ide a, se toujou menm foug la, se toujou menm detèminasyon an. Se jèn kore jèn. Ayiti pou Ayiti, Ayiti pou Ayisyen, e Ayisyen pou Ayiti. Kèlkeswa kote n epapiye nou nan mond lan, nou gon sèl pwen komen ki se Ayiti, se Ayiti n kapab reyini, se Ayiti k lakay nou, se Ayiti k pou nou, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ta ye nan mond lan, Ayiti se pwen komen, Ayiti se lakay nou. Ayiti se zanmi nou. Ayiti se zantray nou. Ann wè kòman n te kapab sove peyi a non. Ann wè kòman n te kapab fonksyone d'une manière à ce que pou nou te ka gon peyi valab, yon peyi ki kapab chita sou baz li. La perle des Antilles. Jodi a yo fè l tounen yon krizokal des Antilles. Wi lè w ap gad Labadi, Labadi se la perle des Antilles. Konprann? Se la perle des Antilles.